Show Way Click. Non pa m se Joseph Eldad, prezantatris Show Way Click. Show Way Click se yon show ke ekip Rodniel Design Photograph lan mete sou pye nan objektif pou fè nou reviv ansyen tan atravè teknoloji. Si toutfwa ou bezwen yon sèvis foto, videyo, graphic design, pa ezite kontakte ekip Rodniel Design lan. Nan show aprè midi an nou genyen 2 fiyèt, wi, e ki pral patisipe ansanm avèk nou. Non pa w se? Dori. Kòman? Dori. Dori, joli prenon. E ou menm? Erika. Erika, bon, show a trè senp. Objektif la se kisa? M ap bay nou 3 devinèt, nou menm tou n ap ban mwen 3. Konsa tou nou ka chwazi, nou ban mwen yon blag. Depi nou ban m yon blag, show a tou kanpe la. Nou konprann? E si nou pa gen blag? Si nou pa gen blag, nou ka bay devinèt. Se 3 devinèt. Bay sa n kapab. N ap avanse? Sa w di Dori? N ap avanse? Ok. Yon sèl ou gen? Dakò, pa gen pwoblèm, n ap avanse. E ou menm Dori, ou pa gen pa w tou? Yon sèl. Yon sèl? Ok. Mwen, m ap kòmanse. Kòm m wè nou toulède a se yon sèl nou gen, mwen pral bay nou 3. M ap kòmanse avan. Si toutfwa m ta va di nou konsa, li tande, li pa gen zòrèy, li pale men li pa gen bouch, se kisa li ye? Dori avan. M bwè pwa. Ou bwè pwa? Ou pa menm reflechi? Paske m pa wè repons la. Ou pa wè repons la. W ap eseye? M bwè pwa. Ou bwè pwa? Ok, li se telefòn. Lè w pale nan telefòn, li pa gen bouch, li pa gen zòrèy, men w pale, moun nan tande w, telefòn. Ok, m tou kenbe sa. Ou tou kenbe l? Ok. E kounye a devinèt ou gen pou mwen an se? Ok. Yon manman fè yon pitit, pitit la tounen fè manman ankò. Se kisa? Yon manman fè yon pitit, pitit la tounen l fè manman ankò, se kisa? Mwen bwè pwa, wi. Dori konnen l? Non. Ou bwè pwa? Mwen pa konnen l, m bwè pwa. Dlo fè glas, glas fè dlo. Ok. Lòt devinèt ke m gen pou nou an se tou won san fon. Kiyès k ap reponn? Ou menm, Dori? Bag. Bag. Bravo, Dori. Ok. Si toutfwa m ta va di nou, li toujou ap mache, men li pa janm fè okenn bri. Kisa li ye? Lonbraj. Apeprè. Men, fè yon lòt tantativ ankò. Lonbraj. Bon. M bwè pwa. Ou bwè pwa. W ap eseye? Lalin. Lalin. Apeprè. M bwè pwa. Van. Ok, w ap bay youn ankò? Ou gen youn ankò? Non, ou mèt poze, ou mèt mande. Ok, Dori, se te ki devinèt ou te gen mwen, paske ou poko bay pa w la, non? M pa gen. M pa gen. Dori bliye devinèt ke l ta pral ban mwen an. Bon, si toutfwa nou ta va gen yon konsèy ke nou ta va pote pou staff Rodniel lan, avèk jenès k ap koute nou an, se kisa l ta ye? N ap kòmanse avè w. Kòmanse pale pito, m ap fin reflechi aprè. W ap reflechi? Se ki konsèy w ap pote pou staff la avèk jenès, jèn parèy ou k ap swiv ou? Bon, sa m te ka di, se ke fò yo, kòmsi, nan tout sans nèt, fò yo kòmsi pa fè move bagay, yo pran tan, aprann bagay lekòl yo avan, kòmsi pou yo pa nan lage tèt yo nan move bagay. Bon, se sa m te ka di pou yo ka pran lavi yo an men, pou yo ka gen yon bon demen. Mèsi. Ou pare? Konsèy m ta pote pou tout moun, e tout sa w ap fè, avan w fè l manje. Paske manje enpòtan. Manje? Ok, mèsi, mèsi. An giz de rekonpans, staff la deside fè nou, nou chak la ki la kado youn a de pòz foto. Sa nou panse? Pa gen pwoblèm. E ou menm? Non, pa gen pwoblèm. Ok, se te yon plezi pou n te gen nou nan show a aprèmidi a. Mèsi.